ti zanmi pa nou an. M avèk ti zanmi la, ou wè jodi a la, nou pral pote pou nou mechan prank. Sa k pase, lòt timoun yo, yo lòt bò a, y ap pran sèn lòt bò a la. Men kounya, mwen avèk ti zanmi m deside prank towo sa k rele Chelo a. Timoun, nou konnen, se yon kadejakè. Bon, m pa konnen si se konsa li ye an reyalite. Donk, n ap swiv. Men, atansyon pou m pa pran baton tou wi, ti zanmi. Non, bon, bon. Men sa k pase, ou wè la, jodi a la, jodi a la, m pral di PDG a konsa, alò, ban m di nou byen, gon prensip ki di nan gwoup la, moun pa renmen avèk moun. Donk, depi yo konnen gon moun ki renmen avèk yon moun, kounye a, ou gen ni moun ki renmen avè w la, ni moun ou koze, se pa konn tou de ap deyò nan gwoup la. Apa de PDG a, pa gen relasyon pa l nan gwoup la ke yo te gentan fè depi lontan, lontan. Kounye a, men sa m pral fè. M pral fè ti zanmi. M pral mare a ti zanmi yon konplo pou m di PDG a, Chelo envite l nan otèl. Lè Chelo envite l nan otèl paske l pa deside ale, Chelo pa vle pale avè l. Sa vle di depi maten vin nan, li gentan ranje nan m pral fè prank lan, li pa vle pran sèn, m pral tou pwofite a bagay sa, tou pase woulo a sou yo la. Wè la m pral rele PDG a la, e. Wè, y ap fè bri lòt bò a. Y ap fè bri lòt bò a la. Men ok, al lòt bò a, m ap rele w. M ap rele w, ou mèt ale, m ap rele w. Timoun, rete la. Pa deplase non. M p ap koupe kamera, m p ap koupe kamera. M p ap koupe, ale rapid. Ale rapid. Ale rapid. Timoun, wè la, m pral frape moun yo. M pral frape moun yo. W ap rele PDG a la. M pral frape moun yo. Mika! Mika! Malo! Non, ou mèt vini menm 2 segonn, ou pa pa nik di ou prale menm. Yeah. E pa dezòd monchè, ou se pa pa nik di, m pa di moutre misye l ap tounen ankò menm. W ap gentan choute monchè. Ebyen nou prale, ebyen nou ebyen ou gen sa nou ret la ankò wi men. Ou konnen m gon pakèt sèn deyò m pral pran ale. Non monchè se pa se pa lavò monchè. Monchè, fè fè nenpòt sa monchè, fè nenpòt sa. Paske wè sa m pral di w la papa, wè. Ya mikwo a manke gate menn. Non m pa t ko. Se ko ap m pral kòmanse menn. M ba l ou menn. Sa w konnen k pase. Monchè, e pa m ta sipoze di w non. Pase wè l di m sa an sekrè pou m pa di lòt moun sa. Men mwen menm avè w, ou toujou di sa, bagay sa yo, nou pa gen dwa fè lòt sekrè baz. Epa, bon ou pap chaje sou invètè a menm, poukisa ou kite l ouvri? Non monchè, ah! Ou mèt fèmen l, ou mèt fèmen l, ou mèt fèmen l. Men sa k pase. Chelo fè yon bagay nan gwoup la baz. Si w pa klase misye, mwen menm, malgre m te di m pap janm lage batay la, m ap oblije ale menm. Paske nan tout gwoup prensip ret prensip. Kisa bagay la ye menm? Monchè, ou wè depi maten Miyou vin la l pa vle pran sèn. W ap fòse l pa vle pran sèn. Chelo, m tande k envite Miyou nan otèl. A ki kondisyon m pa konnen. Chelo envite Miyou nan otèl. Sa m tande. E m konnen nan gwoup la gen prensip ki di moun pa renmen avèk moun, apa de ou menm ki. Monchè, ah, ba, mwen m di w sa. Se ou ki te vin avèk nèg la, m pa di l anyen. Bay pwoblèm m ap rele w talè, m la m sa pou fè gòj lòt bò a. Non, ou pa sipoze pale konsa. Li Chelo envite, epi yo renmen. M pa ka di, men yo di l pa renmen avè l, bagay sa yo, se paske Non, monchè, non, misye envite l nan otèl. Ok, tande. Ou te nan reyinyon, e pa vre? Wi. Kisa m te di? M te di moun pa sipoze renmen nan gwoup la. Depi de moun renmen, tout ap deyò menm. Non, m sipoze okouran. M pa gen pwoblèm. Ou konprann, m pa gen pwoblèm. Ou te di depi bagay la fèt an kachèt, yo ap deyò. Egzakteman, se sa m te di. Ni Miyou, ni Chelo ap deyò. Kounye a la, kòm Miyou se li ki jwe aktris prensipal la, li pa ka deyò. Chelo sipoze deyò. Non, ou pa sipoze pale konsa. Non monchè, ah. Ou pa sipoze pale konsa, monchè. PDG ban m di w, ou wè la? M ap klè avè w. Jodi a la, depi m wè Chelo pran yon grenn sèn, misye pa deyò, mwen m ap annik vire m ale. Oh. Bon, kraze feyton an ale. E pa kesyon de kraze feyton. Ou te mete yon prensip, fòk prensip la respekte. Misye pa gen dwa vin ap mete tifi a nan wout. Poukisa li bezwen nan wout? Pou fè kisa? Ok, ok, ok. Ou rele m pou nou diskite yon bagay, pa vre? Men ou fè twòp bouton nan moun lòt bò a. Moun lòt bò a, se vre, men. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè ke m fin filme, e aprè nou fin tounaj la fini, m ap rele Miyou, m ap rele Chelo pou n pale sou sa. Non, kòman sa? Lè tounaj, An pale se misye pral pran sèn la, ou pral rele l aprè pou di sa? Non monchè, w ap tou rele l kounye a pou w trete bagay la. Oh, non monchè. Kounye a, non m nan espas tounaj monchè. Menm lè w nan espas tounaj, w ap rele nèg la pou w tou trete l kounye a, pou m konnen si misye ap deyò ak si l p ap deyò. Paske mwen, kijan m pral gade nèg la k ap fè dezòd epi li pral pran sèn? Li pral pran sèn. Sa fòkè. Se pa kesyon de sa fòkè non. Ou gen dwa panse se manti m ap ba li, rele Chelo, mande Chelo si l pa t envite Miyou nan otèl pou yon bagay. Kisa Miyou di w? Èske E Miyou di m konsa, Chelo efase tout mesaj li te ekri avè l yo. Li di m konsa, li mande, Talè! Talè monchè! Chelo! Chelo! M pale w, m pale w baz mwen. M pale w. M pale w men, m pale w silvouplè. Yo rele w men, vini men! Ou deja fè m. Manni, sa w fè a li pa bon monchè men nou si. Non monchè, e pa yon kesyon de sa m fè k pa bon men. Tande, si n bezwen, si n bezwen fini mesye, si n bezwen fini se pa konsa pou n fini mesye. Ou pa bezwen fè goumen. Sa k pase? Ou al di m yon bagay. Non, tande, ban m di w, PDG, ou wè pwoblèm. Tande Wally, ou wè la w ap fè koken. Si ke w di m yon bagay, m rele w, m ap, m di apre tounaj m ap rele w pou n diskite bagay la. Ou di m ok pa gen pwoblèm, m rele w kounye a. Ok, m rele w. Chelo gen yon bagay m pa ka konprann. Ou te nan reyinyon an, nèspa? M te di konsa, m pa gen pwoblèm pou yon moun renmen nan gwoup la, men fòk mwen okouran. Kòman fè pou w ap fè dezòd nan gwoup la, man? Kòman sa? De kisa w vle pale, man? Ah, monchè, men nou pa sipoze fè sa. Kòman fè w ap fè dezòd, man? M pa klè, de kisa w vle pale? Mete m alèz. Ou pa t ap janm klè, monchè, man. Ou ale kite m pale, mete m alèz. Misye se gason, m se gason. E pa vre? Dayè m pa gen pwoblèm avè w. Ok. Misye di m konsa, ou envite Miyou nan otèl. Èske se vre men? M pa gen pwoblèm pou envite l, dayè ou se gason. Men si w renmen ak Miyou fòk mwen okouran. Talè, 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 talè. Kiyès ki di w? E, wè, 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 ann fè bagay la. Non, PDG, wè m klè avè w. Wè, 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 depi avè, ou te di m pa pale bagay yo. E pa sèlman Miyou ki fè sa, non. What I believe that? Talè, mwen ki fè aksyon sa yo. Sa gen nan gwoup la, ou pa konnen l, non. Si e sèlman Miyou, m pa t ap reziyen m, m ba la pase, ok, nèg la e gason li ye, m ka konprann, nèg la gen dwa bezwen fè yon kraze, l rele m pa konnen. Men, imajine w mèt la, de medam yo l di sa yo ansanm wi. De medam yo l di sa ansanm wi. Kiyès ankò? Kiyès li konn fè sa? Bon, m pa konn si lòt ba. Non, ok, bon, ok, ban m tande lapawòl Chelo. Wally, m kite w pale. M tande sa ke ou di a la. M pap kouri di w manti non, ni m pap di w se verite. Men m ta vle m tande. Mesye, ban m di nou yon bagay. Wè nan pwojè toujou gen sa mesye. Toujou, toujou gen yon diskisyon mesye ki vle kraze yon ki vle kraze pwojè. Nou imajine jan n ap travay la mesye. Pou diskisyon pou n, pou n, pou n, pou n, pou n ta fè. Èske w t ap kwè yon bagay konsa menm? E sa m wè k biza, pandan moun yo ap mande pwojè chak jou, n ap fòse fè l chak jou, pa, yo, n pa dòmi, n pa Mesye, ann kite diskisyon sa fè, ann kontinye choute tande Mika menm. Ah, wè bagay la? Wè, wè, non, non, wè bagay la, wè bagay la la. Wè bagay la la. Ann kite l, ann kontinye choute pandan se tan w pa trete bagay la. Ah, bay, non, PDG, wè, wè, m klè avè w, se pa ti sousou w ap jere. M klè sou sa wi. Eskize m si m derespekte w. Sa k pa, talè, Si m derespekte w se sa. Paske sa bay ti sousou, e pa paske w te vin a nèg la, nèg la ap fè tenten la pou w ap pran l nan boul figi w la. Tande, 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 tande. Ok, ok. Wally, m pa gen pwoblèm. Ann stop sou sa. Wally, kisa w di? Mwen menm ki te mande Miyou pou m te al nan otèl lan, kòman w di? Bon m di w, Miyou di m ou envite l nan otèl pou fè kisa? Pou al pale nan otèl la? Sa ou fè nan otèl bòs? Yo, gen de bagay moun di ou pa menm sipoze pran l menm. Ok, pou pi senp, Èske ou pa te ekri l ou te efase mesaj? Tann, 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 tann. Non, èske ou pa te ekri l ou te efase mesaj? Nou pa fè diskisyon, nou pa fè diskisyon mesye. Nou pa fè diskisyon pou timoun yo pa panse diskisyon nou nan fè yon bagay ki trè senp. Talè, talè men! Yon bagay ki trè senp. Rele Miyou, mande Miyou kilè ke mwen te envite l nan otèl devan DG. Non, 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 Pou nou fè bagay la wap diskite ankò men. Ou pa gen lòt medam ou fè menm bagay sa ankò. Yo, m pa gen pwoblèm. Pa gen lòt medam ou koze nan gwoup la. Kèt. Wi, èske pa gen lòt medam ou koze nan gwoup la? Yo, bon se. E plizyè moun ou fè sa wi men. Se pa travay n ap travay ansanm menm. Ki bagay m sa? Yo, rele Miyou, rele Miyou, rele Miyou. Mete Miyou anfas DG kounya la menm, aprè sa bagay. Ok, men sa n fè. Relax. Apre tounaj n ap. Non, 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 non. Wè, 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 deja, misye pa bay pati pou w fè ki bagay pou Miyou! Kisa w fè sa? Miyou! Non, epi yo, non, epi yo rele Miyou la pou bagay la kite la. Se pou sa m ap di tout timoun yo sa, m pwojè a m ap kraze. M ap di tout timoun yo sa. nou antre la non baz. Moun ki konsène k ap antre sèlman. M pa lwen. Fèmen pòt la. Ah, bagay dezòd li ye monchè. Sa fasil wi, sa m rele m nan. Talè m t ap panse m nan jodi an. Miyou. Pa choute w ap choute tifi. Miyou, ban m di w yon bagay. Wally fè m konnen Mika vini. Ou pa bezwen bagay, vini. Non, monchè, m pa renmen mesye. Se ok. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay trè byen, cheri. Sa e sèn nan n ap choute la? Ki sèn n ap choute la? Sèn nan n ap choute PDG? Miyou, tande. Tande. Si misye rele m, Wally di m yon bagay, nèspa? M rele w, m di w konsa, men tèl bagay, tèl bagay. M di, ou pa bezwen fè sa, Bruna ap fini la toujou la. Wally e moute l ap moute, men. Men de kisa n ap pale? Tande, Miyou. Sa Wally di w? Miyou. Paske mwen m pa t vle paske m depi maten ou vin la. Men chèlè se trennen m deyò. M ap di w pou vin pran sèn, ou pa vle. Miyou. M ap di w pou vin pran sèn nan, ou pa vle. Miyou. Miyou. Nan ki konvèsasyon ke m te ye ansanm avèk ou ki fè w di Wally m te mennen w nan, m te envite w nan otèl? Hein? Non, ey, Mika, vini, Mika. Vini, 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 mwen renmen fè tout afè m dwat. De kisa n ap pale, woy? Miyou, w ap di m, w ap di m nan ki konvèsasyon ke mwen te ye ansanm avèk ou. Ki fè Wally konnen. Mwen m ap di bagay la jan l ye a. Miyou di m piga m di sa, e sa w te di m? E pa vre? Èske Chelo pa t envite w nan otèl, li efase mesaj ou? Bèw! Miyou, kilè m te envite w nan otèl sa? E pa humm wi ou non èske li pa t envite w? Bay achte figi sa fò n kite E pa kesyon de achte figi m Wally ou tripotay tou wi. Ou bay konsa yon sekrè yon di sekrè. Wally Wally raz tou imajine w se zanmi m m rele w m pale w bay sekrè a fò kounya pou vin lage l la. Pa gen bagay sekrè la, pa gen bagay sekrè prensip ret prensip. Ki bagay sekrè n ap di la? Sa vle di Se pou sa m ap di tout timoun yo sa, dezòd k ap fèt isi. Pa fè m sa. Sa vle di m te fè l Miyou? Sa vle di m te envite l? Reponn Miyou. Men l ap griyen dan l, m ap gen konnen moun ap jwe ansanm avèk li la. Reponn èske, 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 èske m te, èske m te. Ou serye? Èske ou pa t di m sa vre e ou menm? Men ni, men ni, ou panse mwen k ap fè pawòl mesye? Li mete mesaj efemè. Poukisa, poukisa w fè sa menm? Li fini fè, li mete mesaj efemè. Men ou menm Wally, ou pa bon moun. Non, mwen, non, Miyou, Miyou, sa w vle di m la Miyou? Mesye, pa nan sans non, mesye. Mwen menm fè tout afè m dwat, mesye, nan sans sa, non. Ey, ban m di w bagay. Ey, ey. Wally, bay kòb mwen menm. Miyou, kilè m te envite w? A monchè, men. Miyou, kilè, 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 di m kilè m te fè bagay sa, Miyou. Sa ki la, sa ki la? Kilè m te fè bagay? Non, ou tande, ou tande, ou tande sa Miyou di sou mwen menm. Miyou di m m te envite l nan otèl menm. Miyou di sa vre? Miyou di wi l di sa. Baz, wè bagay bagay pa sipoze pran lari. Wè lè te manm komite n t ap diskite l. Si Miyou, aprè sa, Miyou se pale. Wally pa fè bagay sa, mesye. Tande, tande, se pa goumen m ap goumen, mesye. Men fò Miyou poze l lage l, lage l. Gade pou l jan w pa jere l. Fòk Miyou di kilè m te fè bagay sa. Mesye, m pa renmen bagay sa, mesye. Wè, anvan DG pran desizyon mete m deyò, mwen m ap chwazi sòti. Non, Kòman pou l sòti an? Mwen m di sa, si m pa ka pran desizyon, si m pa ka pran desizyon la, misye ap deyò. Ann pale bagay serye Wally, konsa w Dja, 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 dja. Mesye, m pa bezwen tande plis, mesye. M pale w bagay serye. Mwen pran kamera w ale la. Ale ki bò, ale ki bò. Depi Besto ale, mwen m tou ale tou. Ou ale tou? Ou ale tou? Ou te byen sou sa. Kòman m te byen sou sa? Bagay sekrè nou pale ansanm avè w. Yo, bagay mwen mwen m ale, monchè. Bagay sekrè. Kalme, kalme. A, pa gen pwoblèm, monchè, men. A, mesye, m pa renmen sa. Konnen lage, monchè, konnen lage, monchè, m Mesye, m pa renmen sa, mesye, m p ap tande anyen ankò, mesye. Bye, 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 bye. Wè, wè sa m te di w la, men m di w konsa, tan m ap fè kou la. Misye fè bagay la, mesye. Misye fè sa, non, papa. Fò poze papa. Figi ti fi a, li fin ap pa bay manti sou mwen epi. Mesye bay mwen pa pran male mesye. Mesye m pap choute. Bon, n ap fin choute. Ja, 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 ja. Mika, bon mete m deyò m pran desizyon m kanpe. Monchè, m pa mete w deyò. Depi deja pa mete w deyò, m ap sòti. Mwen menm depi Besto sòti, m sòti tou. Depi Chelo sòti, m ap sòti tou. Gade mizè sa lap di, lap di nou pa fèm bagay sa. Si m sòti lap sòti. Pase misye la. Pase misye la. Lap di si m sòti lap sòti. Lap figi. Yo, bay, bay, bay. Ou byen sou sa la. Kòm si se sòti. Tout bagay sa. Pa gen pwoblèm. Mwen ale fin fè tout bagay sa yo, pa gen pwoblèm. Ok. Kòm ou pa deside rete, m ap kanpe tounaj la pou jodi a. E pa E pa kanpe pou tounaj non. Non, e pa kanpe pou tounaj non. Zanmi, w al pran yon desizyon. Wally, sa w cho konsa, Wally, sa w cho konsa? Ou renmen? Wally, ou renmen? Ou panse m ta fè yon bagay konsa menm? Ou panse m ta fè yon bagay konsa menm? Gade figi Wally non. Wè èske m gen pou sot devan m? Sot devan m. Èske nou ka goumen la menm? Wè èske m gen pou sot devan m? Talè, gon bagay. Sot devan m. Wè, wè, Gon bagay. Wè, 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 Non, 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 non. Wè, èske w wè, Wally, Wally, fè bagay sa. Wally, pa! Wally, pa! Fè bagay konsa. Wally, pa! Woy! Mèsi, Tcheko! Tcheko, please! Lage m! Sa ki la? Lage m! Wally! Wally, fòkè men. Yo, lage m, Wally. Talè, poukisa sa enteresan? Poukisa sa enteresan konsa? Poukisa sa enteresan konsa? Ale, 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 ale. Tcheko! Pè la, pè la, kite Veritab leson! Veritab leson! Men bon kamera! Veritab leson! Tcheko! La pou mwen kamera la, la pou mwen. Men sa ki pran kamera nan ban mwen an. Viktim. Se kwa pou moun? Gason souke. Oh, msye. Èske w pran nan konplo? Non, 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 pa fè sa, monchè, pa fè sa. DG fache. Pa fè sa. DG, tande, DG, tande. Èske se yon prank? DG, tande. Mwen menm m te di nou sa. Lè m te la, m te la. Wa, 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 men se m pèdi mayo a, wi. Se pa vre, m anpil la, wi. Di team ti zanmi. Non, non, Team ti zanmi, DG. Ou pa ka konn gwòsè manti sou nèg la konsa, mezanmi. Depi talè, m t ap gentan pran plizyè ti sèn, men. Mwen te pa t ap fin choute DG. Jodi a m t ap pase traktè. Monchè, m dezole, pase traktè pase pou m. Alè m te di w sa, paske m ap frape moun, m pa konn DG, m pa konn moun, m pa konn èvè moun. Se moun. Rele misye pou mwen, rele misye pou mwen. Stop! Son prank! Gade! Jis gade! Ki gade m gade? Wè, mesye, wè, wè la menm. Ou pa wè, gade. Yo, men kamera man, kamera fache, kamera chire mayo. Prank! Te fè prank. Jodi a, bagay la santi. Team ti zanmi. Mwen pa nan prank. Stop! Men telefòn nan sou je l, kalme. Chelo, chelo, banm, banm. Gade, DG, e mwen ale. Non, tande, tande. Chelo, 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 banm, banm. Team ti zanmi. Di team ti zanmi, Besto. Ah, ah. Sa gen. DG, pran telefòn mwen. Di team ti zanmi. Ah, ok. Non, tande, chelo, banm di w bagay. Gon moun ki di m yo bezwen. Gon moun. Youn kase tèt lòt. Ou ta mennen lopital. DG, nou menm bon film se moun. E, Chelo, gon moun ki mande m yo bezwen wè èske jan w pale, jan w fache, èske moun nan mande m pou m pran kou. Èske kondisyon, ok, èske kondisyon an, èske kondisyon te gen isi a, e pa depi fanatik kòmande bagay fò n ba yo. Yo, efase bagay sa, m pa. Efase, efase. Men w ap fè Di ti zanmi avan. Di ti zanmi. Team ti zanmi. N ale. Team ti zanmi. Ah, nou pa choute. Team ti zanmi. Team ti zanmi. Team ti zanmi. Nou wè ki jan, nou wè ki jan. Team ti zanmi, m p ap koupe. Team ti zanmi. Ok, ok, team ti zanmi. Non, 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 pa fè sa, non, non. Ok, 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 guys. Team ti zanmi. Ok, nou pran. Nou pran. Yo pran, yo pran, yo pran. Yo pran, yo pran. Yo pran, yo pran. Timoun, misye pase. Piga, vin di team ti zanmi. Te wè sa, li pran nan kou a lòt moun ba yo, misye pran kou. M pa nan fin separe mwen menm, m pa nan bagay separe. Timoun, viktim tout bon, DG, frape tande, fò. Ale DG, ale DG, ale DG. Timoun, m di nou sa. DG a M pa pase traktè, m pa konn manman, m pa konn papa, m pa konn pitit, m pa konn Vin di team ti zanmi. Team ti zanmi, team ti zanmi. DG, DG, ban m di bagay. Ban m di bagay, DG. Wè la. Depi yo mande yon bagay mwen m ap ba yo. DG sou. Men m vrèman dezole paske m toujou de bagay ki deplase DG. Men ou konnen prensip la ret prensip menm depi yo mande yon bagay m ap lage l. M ap frape moun jouk mayi mi. Jodi a m pase traktè a sou towo a. Men ni, lè towo m fache, towo m vyolan, towo m anvi bat moun. Ou ka rete kè a moun tou. Bon, ja kraze timoun. Antouka, bon bagay, team ti zanmi. DG tèlman sou tansyon la, guys, wè, ou wè l pa ka pale. Team ti zanmi, cheri. Team ti zanmi. Bon bagay. Timoun, m ale, m ale, n ap poto. Si n te renmen travay la, fè m konnen. Di m kiyès pou m lage traktè a. Dèyè m la, pou kiyès m lage kake a? Aprè pwochèn. Oh, bonjou, wi. Kòm ki ta konn bagay yo deja. Ale, di m kiyès pou m frape nan je la, timoun. Donk, m ap pase kake a pou. Èske nou bèl vre? Èske nou bèl vre? Non, monchè, oh, mwen klere, fò di sa. Si ke nou renmen travay lan, si ke nou renmen sa nou sot viv lan, like, pataje, kite yon kòmantè, di ki di ki reyaksyon. Talè, monchè. Èske ou byen frape m, ti? Nou prese, nou prese. Talè, pa kite m frape m. Mwen renmen nou anpil. Bye bye. Bye bye, timoun, bye bye, timoun. Nou la pou dezyèm pas ankò, ok? Pataje.